Yon sòlda te sòti nan lagè ki te pran bal, li te byen mal anpil, li te entène lopital. Pandan madanm li te vin wè l avèk yon ti pitit li genyen ki genyen apèn 13 an. Yo pa t vle ti pitit la antre pou l pa t wè papa a nan jan l te ye, l te chita deyò nan yon ti kwen. Pandan l te chita, l tande doktè a k t ap pale avèk manman l, li di, Mari w se sèl Bondye ki ka ba l lavi nan jan l ye a. Ti pitit la te tande sa, l tonbe kriye. Kriye l t ap kriye, l te kouri ale nan yon famasi, l mande, Èske ou vann Bondye? Mesye a te reponn li, Gade, retire kò sou mwen timoun, pa ranse avè m. Se konsa timoun nan te kouri, li pa t pèdi fòs li, li t ale yon lòt kote nan yon lòt famasi. Lè l rive nan famasi a, l te mande, Èske ou vann Bondye? Sa yon ti granmoun esperyans te kanpe l pale avè l, li di, Poukisa w bezwen achte Bondye? Ti pitit la te reponn li, Papa m malad, li te nan lagè, li pran bal, li près mouri, men doktè a di se sèl Bondye ki ka ba l lavi. Se konsa, miche di, Gade, m ap ba ou ti poban sa a, pote l bay papa w. Epi, avan w pote l ale, antre nan yon legliz, epi priye, di Bondye pou l ede papa w. Se konsa l te tande, epi l te kouri rapid, li te antre anndan yon legliz, li te mete ajenou, li t ap priye Bondye pou ede papa l. Lè l pote ti poban an ba l papa l, apre 3 jou papa a te leve tou nèf, menm jan l te ye a. Abòne, pataje, like, kòmante, n ap pote plis videyo toujou.